Ankò eskize pou videyo a, se konsa yo ban m posiblite a pou m fè li. M panse ke fòk mwen ta al nan rankont la pou m ta eksprime m, pou m ta eksprime m kòman m santi m, pou m ta eksprime mwen tout sa Pasè Sadrak fè pou mwen, kisa l fè pou lòt frè a sè pa m yo, kòman, kijan li fè avèk ti bebe, tout sakrifis li fè. Fòk mwen ta la, men se byen domaj m pap ka prezan. M ap mande nou ede, ede leve l nan lapriyè, ede li pou Bondye ba li long vi, pou Bondye ba li sante, paske li ede moun, li ede moun li pa konnen. Li pa sèlman ede Ayisyen antre Ozetazini, Pastè Sadrak fè don, li voye don Ayiti, bay moun manje, moun ki nan nesesite. Se yon gwo travay. M panse nou ka eseye konprann sakrifis l ap fè. Sakrifis la, m konnen.